pa pou ou. Se de fi ki nan kont, pa vre? Paske m son manman. De fi, ok. Adjoubi son manman, ou son manman, Atche son manman. M santi kòman Atche santi l. But lè Atche te zanmi Adjoubi, ou pa t konnen? Yo prive l de pitit li. Lè l te zanmi Adjoubi, ou pa t konnen? Li pa ka site non. E lè l te zanmi Adjoubi, ou te konnen? Lè l te zanmi Adjoubi, sa pa regade m non, kounye a l pa zanmi avèk Adjoubi. Li pa zanmi paske li regade m, paske m gen konvèsasyon ansanm avè l. Oh, Atche gen konvèsasyon avè w? Yes, yes, paske m gen konvèsasyon ansanm avè l. Ou konn pale avèk Atche? Yes, m konn pale ansanm avè l. Mwen lòt kesyon, se ti a voye w la? Kiyès ki voye m la? Atche? Non, e pa li menm ki voye m la. E pa li menm ki voye m la. M wè l pa ka vin la, mwen menm mwen vin la pou li. Li pa ka vin la paske yo mete restriksyon. Yo mete restriction order dèyè l. Li pa ka vin la. Non, li pa di m vin la. M pral di w yon bagay. Li pa di m vin la. Kounye a, ban m di w, An di, w ap foure tèt ou nan yon zen ki pa pou ou, w ap achte l. Pandansetan moun nan, moun nan petèt, M p ap achte okenn zen. Zen sa e zen pèp la li ye. Kote l la? E pandan. Zen sa, si w di m se achte m ap achte zen. Pandan Ashbibi konnen li marye ansanm a mesye a. Li konnen pitit la, li pa, manman pa wè l pou 2 zan. Men sa m pral di w. Men ou te ka di l kite l.